w ap mouri tou, ou nan menm kaka. Woy, Tòk Chòv tiye m. Tòk Chòv tiye m. Bon, antouka, mesye. Ou di l pran nan pwazon tou. Ti mesye. Ou fout touye m, Tòk Chòv. Manke bagay non, bon, te fè m gen viris, gen antiviris la. Tande ti mesye. Welcome to the hell. Bienvenue en enfer. Fò nou pa jwe avèk nèg an pwovens. Fò nou pa jwe avèk nèg andeyò. Non. Nou fè derespektan, ou fè m zwek. Ou fè m zwek. Ou swiv mwen, w al lakay mwen, ou manke vòlè poubèl mwen. Hein? Poubèl mwen, kote m jete fatra mwen, ki itil mwen. M pa fè afè pou ou, mouri, mouri nèt. Bye bye. Tankou, ann ale Bèlfimen. Pa ranse avèk moun. Depi w manje lajan chango, fò w peye chango. Non, non, m ba w kouman. Non, non, pwazon tout kote. Okontrè, pi piti, plis pwazon. Frekan, nan pran sa moun, ti vòlè, ti chat mawon, rat. Bòs la. Bon, pa mwen. Bòs la manje twòp kafe twòp. Bondye fè m, Bondye fè m pa ka pran pwazon, Bondye fè m ni antiviris la. Ou fout tèlman visye. Ki grans menm? A 70 an m te di m ap mouri. Ou gen dwa mouri nan 70. A 70 an m di w m ap mouri. Pa konn ki mouri deja. Ou rete sèlman 5 minit pou kaka voye sou ou. 5 minit. 5 minit. 5 minit. Epi pa swiv mwen. Pa swiv mwen. Nou gentan prèske santi. Lè sa nou gentan prèske santi. Nou vòlè, nou frekan, nou egoyis. Nou egoyis. Prèske santi. Byen nou gentan prèske santi. M pran sant nou la. M te toujou santi. Se pwazon fò sou nou. Mwen m te toujou santi. Pa swiv mwen. E dechantè pale. Pa fout swiv mwen m di. Mwen pa swiv ou. Sove m non. Jezi m ye, e Jezi m ye. Nou t al konvèti wi. Nou pa konn kote pou yo fè pou n al nan chalòm. Nou mouri deja. Al legliz, konvèti. E pa Ayiti m ye m di w. A ben degaje nou. E la w rete bòs la? Doktè, mande l padon pou doktè. Non, m ap mande l padon. Nan achte zaboka pou ankò. M pap manje zaboka ankò, m pa bezwen zaboka. M pa bezwen zaboka. M plis bezwen wè nou mouri ke m bezwen zaboka. Gade jan ti bab li bèl. Pa touche m. A pa gen vant nan. Pa manyen m, pa manyen m. Gad gwosè vant li, w ap akouche kilè? Pa manyen m, lè w fin mouri, lè fyèl ou fin pete. Wi, imajine se pa mwen men atè ou menm. Tèlman w fout visye w menm. On sèl chans nou gen. On sèl bagay m ta ka fè pou nou. Depi nou aksepte nou nan. Ann aksepte bòs la. Sove m non bòs la, m Bon, sove. Ok, bon, antidòt la pa fasil non. Hein? Se nou menm pito m aksepte mouri. Paske men antidòt la. M pa nan mouri. Tankou ou menm ki premye pran pwazon an, w ap kouche tou long. Kounye a m ap kanpe sou ou pou pwazon an, pou m ka aspire pwazon an nan pye m, pou m retire l. Ou menm kòm se touche l te touche w, m ap fè 2 minit ap peze kou w pou jiskaske pwazon an sòti. Men bon wi. Nou pare? Nou pare? W ap touye m wi. Doktè, ede moun k sou ou la. Èske m pa bon la? Èske pwazon an k ap tonbe? On moute sou senti m. Ok. Ok, pwazon sòti. Ok. Li poko sòti. Se on pwazon k pran tan. Ok, depi pwazon sòti fè m konnen. Se on pwazon k pran tan. Ann ale, kenbe, kenbe. Pou mwen si m a sove nou. M pa vle nou mouri sou kont mwen. Fò nou viv! Fò nou viv! Kenbe gason, ann ale. Kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe. Tonton, èske ou fout wè sa m peye pou ou? Ale non. M fout peye lanmò pou ou? Ale, ale, m sove. Ale, pwazon sòti? Wi, li sòti, ale. Ou si ke l sòti? Li sòti, li sòti. Ou fout fè m peye, pa fout pa fout janm pale avè m. Mèsi, mèsi tonton anpil. Wi, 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 mèsi. Mèsi anpil. Wi, wi, wi. Ann ale bèl cheri. Tèt figi w, w ap fout kite visye. Retire pwazon pou nou bèl cheri. M ap anonse nou sa. Yo pa konn met zabo, yo pa konn met pwazon nan zaboka, bann ti visye. M fè malere pou visye, pou souf. Li pa gen pwazon non menm.